Bèto fèt Gran Ravin, yon lokalite anndan Matisan. Li te kòmanse al lekòl, men li te oblije kite pou al chèche lavi paske bagay yo te difisil anpil anpil. Nan chache lavi, Ti Bèto plase ak Mari Lwiz, yon fanm ki leve sou katye an. Nan bat je, yo gentan gen senk pitit. Bagay yo vin pi difisil. Ti Bèto vann moto li te genyen an, li mande prete, li mete sou kòb la pou li jete l Chili. Malchans pou li, patans lan pa rive fèt, kòb la pèdi. Dezespwa anvayi li, li panse lavi l fini. Yon jou, telefòn Ti Bèto sonnen, yon moun ki prezante l kòm chèf zòn nan di l li gen yon djòb pou li. Li mande Ti Bèto pou rejwenn li nan ekip li paske eleksyon rive, yo gen yon kandida yo pral mete chèf. Se konsa, Ti Bèto twouve l nan yon ekip nèg ak fanm chaje minisyon ak zam pou ede kandida genyen eleksyon yo kèlkeswa mwayen an. Eleksyon fini, kandida genyen, men Ti Bèto pa janm ni wè ni tande li. Ti Bèto ak Mari Lwiz ak senk pitit li yo rekòmanse nan menm lamizè rere anvan an. Pandansetan, chèf zòn nan menm ap byen pase paske se avèk li kandida a te negosye depi anlè. Ti Bèto pa janm dòmi pou li pa wè l nan plas chèf zòn nan k ap byen mennen an. Yon maten, ri kouri nouvèl gaye, Ti Bèto se nouvo chèf zòn nan, paske li touye chèf ki t ap byen pase a pandan li menm li t ap soufri ak zam ak minisyon nan men li an. Nouvo chèf la gen tout pouvwa, l ap negosye ak tout moun ki gen enterè nan zòn nan. Ti Bèto gen minisyon ak zam agogo, li pare pou touye ak elimine tout moun ki vle vin menase otorite li. Jou ale jou vini, Ti Bèto vin pi pwisan chak jou pi plis, li negosye ak gran nèg, li negosye ak gwo chèf nan Leta. Ti Bèto rekrite sòlda li pou defann enterè patwon yo. Ti Bèto touye advèsè li, menm jan li gen sòlda pa l tou ki mouri, men li fè djòb la ak tout fòs li. E se konsa, Ti Bèto tounen pi gwo chèf nan zòn nan. Anfas la tou, gen yon lòt chèf, e se konsa depi gen enterè ki pa menm, Ti Bèto mare zam li, lòt chèf la mare zam li tou. Lè zam mare konsa, moun mouri nan tout kan, sivil mouri tou. Moun pa ka mennen aktivite yo. Genyen anpil moun ki kite zòn nan. Gwo chèf tankou gran nèg yo ap dodo meya paske si Ti Bèto mouri, gen yon lòt k ap ranplase l pou kontinye defann enterè yo. Men, kòm se Matisan, rigòl san yo pa rive nan montay yo.